Kouzen, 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 èske e ou menm ki foure dwèt ou nan manje m gen anndan? E pa mwen kouzen, e pa mwen. E pa ou menm ki foure dwèt ou nan manje m met anndan an? E pa mwen. Se vre m konnen m visye vre kouzen, men ou konnen m p ap foure dwèt nan manje w. Mesye, m di nou sa mesye. Oh, gad lavi. M di nou sa, pito lè nou bezwen bagay mande m ni, pa pran anyen san otorizasyon m. Paske, imedyatman mwen m konnen w gen paspò a ki se san visye a, m ap fil pou ou, pou imèl ou tonbe pou w apwouve m fè malèt ou achte tikè w, voye w nan Biden peyi tèt san chapo. Paske m p ap manke pa met pwazon ladan w. Enben kouzen, e pa mwen non. E pa mwen, m pa di w pa met pwazon non, men e pa mwen. E pa ou menm? E pa mwen. Anben, kòm manje a se yon manje m te mete pou rat anndan an, nan dezèdtan depi rat yo manje l, fòk yo mouri. Li gentan gen inèdtan la. Apre inèdtan ankò, m ap tande rèl. Ban m yon ti lèt kouzen, ban m yon ti lèt. Retounen m di w. Waw mèsi paske w te gade tout videyo a mèsi mèsi anpil mèsi e map mande w tanpri kite yon kòmantè like pataje avèk zanmi w pou yo ka vin enjoy yo sou chanèl la tou mèsi anpil humm on love.